Men ni, sa se lè yo vide beton nan moul lan. Nou tande mezanmi? Sa se lè yo vide beton nan moul lan. Sa se yon ekoba, sa se yon chanm. Sa se yon chanm, men lòt yo, nou tande? Men lòt yo, sa se, ou wè m kijan m te moutre nou kijan l gen may. Kounye a la, ou wè kijan beton an ye ladan la? Sa vle di se beton an yo mete ladan ki vin devni kay. Men ni, ou wè li? Tout sa yo. Men fòl malèt ki fè yo a. A e fòl malèt ki fè yo a, nou konprann? A e sa ki Basya deja. M ap moutre nou byen rapid. Sa e sa ki Basya deja. Ou konprann? E menm Ayisyen sa k ap travay nan konpayi ki rele Coteva. Sa se men ni. Sa se menm nan konpayi an li ye la. Si gen travay sa lakay nou, nou manje ak graten monchè. Men malerezman, e kraze brize yo fè, nou oblije men ni. N ap kwaze nan lòt videyo konsa ankò. Se jan de travay sa yo ki genyen nan Repiblik Dominikàn. Ok. N ap kwaze nan lòt videyo konsa ankò. Men Ayisyen an. Men Ayisyen an, n ap kwaze nan lòt videyo konsa ankò. Ok? Anfòm, men Ayisyen an. Ok, men Ayisyen an. Men Ayisyen an. E kijan l sal? Kòb k ap fèt piti.